Hi guys, mwen se Glaisha, mwen tounen back nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl ou a, chanèl mwen an, chanèl nou an. Videyo jodi a guys, se yon ti vlog, ok. Nou ka wè m ap gade ti cheve mwen, m ap gade ti tèt mwen. Si w poko abòne avèk chanèl la guys, m ap di w fè sa kounye a, ou p ap regrèt, ou antre nan fanmi an ki se mwen menm ansanm avèk nou. Si w fè sa deja, kite yon kòmantè pou m ka wè ke ou enterese avèk sa m ap fè yo, pou m ka pote plis vlog pou nou, ok. Yes guys, jan mwen sot di nou an, videyo jodi a se yon ti vlog, m pral frize sa. M gentan prepare tout bagay mwen, m ap montre nou tout sa m prepare. Si w konn frize sa deja, si w abitye manje l oubyen w abitye fè l deja, kite nan kòmantè a pou di m èske ou konn fè l deja, èske w konn ze an poud. Sa se poud ze a. Poud ze. Èske w konn bagay sa deja guys? Èske ou manje l deja? Ou menm ki manje l, esplike m eksperyans ou. Ou menm premye fwa lè w te wè l oubyen premye fwa lè w t ap prepare l. Esplike m kijan w te prepare l, ok? Esplike m paske m vle konnen èske se sèl mwen menm moun yo fè manje bagay sa. Guys, ze sa, se pa mwen ki t achte li, se bagay lopital te voye ban mwen pou m te ka manje. Kòman yo di sa lè ou manje ap swen? M t ap teste l pou m te wè si l te bon. Pou m te wè si l t ap fri vre, kijan l t ap ye. Kisa. Lè m teste l, m wè vrèman vre, se bon ze nou konn manje a, men sa se ze an poud. Lè m di nou m konn manje ze an poud, n a vin di m non. O, e pa vre, pa gen ze an poud. Bondye fè m menm pote prèv la pou nou. La preuve est bien grand devan je nou. Ok. Sa, m t ap eseye l pou m te ka goute l, jan m di nou an, pou m te wè si l bon oubyen si l pa bon. Mwen m pa janm pè anyen, guys. M se sèl moun ki pa janm pè anyen. M t ap goute l. Men li te vrèman gou, li te gou vrèman. M pa janm pè anyen, guys. Kòm se lopital ki te voye l ban mwen, apre m te fin akouche. Daprè yo, yo te twouve ke si se yo ki fè makèt voye pou mwen, m ap manje pi sen ke si se mwen k al fè makèt, yo te voye yo pou mwen pito, yo te toujou ap voye bwat ban mwen. M konnen gen anpil nan nou ki pral di, oh wi, e pa vre, oubyen m pa konnen. Fè eksperyans, w al akouche, swa w fè pre-eklanmsi oubyen ou fè, lè m t al akouche Besi, lè sa m te fè, tansyon m te ba ba, m bliye kòman yo te di sa, m bliye kòman yo te rele l. Si m sonje, m ap mete non an pou nou. Kounye a la, yo te twouve ke pou yo te rele lòt, m pa konnen, se asosyasyon yo te rele pou yo te ka ede m nan afè fè makèt. Se pa mwen ki te mande yo non, souple. M pa t mande yo. Sa vle di yo te mande pou yo te voye tout sa k ap ka ede m avèk tansyon an, k ap ka ede m remonte. Yo achte tout, yo voye ban mwen lakay mwen. Chak semèn, yo voye fri, yo voye fri, yo voye tout bagay. Men m pa konn kijan sa yo rele paske nou konnen m pa vrèman konnen e se pa mwen ki te mande yo tou e ni tou m pa t di yo, m pa t ka okipe tèt mwen. Se yo ki te twouve ke paske m te fè sa m te fè a, yo te twouve ke li enpòtan pou yo voye tout bagay ban mwen lakay mwen pou ede m avèk sante m. Ok? Sa, m te kontinye ap prepare ze a paske ze sa, ou mete l nan dlo. M t ap montre nou, m ap montre nou. Ou mete dlo, yo tou mete sou po a, ou mete yon kantite dlo, epi ou lage poud la ladan l. Sa se mwen, m konnen nou pral di, gade koulè chodyè, gade koulè, ok. Ti chodyè sa, se konsa li ye menm, li pa vle netwaye, li pa vle, ou mèt foubi l, li pa janm tounen blan ankò, li pa blan. Lè m t achte l la, m t achte l konsa, ok, koz m pa t achte li tou nèf, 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 nèf. Ok, epòk lè sa, m pa t ko, ou konnen lè w pa ko gen, m pa bezwen fin di, ou gen yon jan ou konpòte w, ou se malerèz men w konpòte w an gran nèg, men kounya, tout sa yo chanje kounya, paske vlog sa yo se vlog lè m te fèk vin isit, ke mwen genyen pou nou nan bouyon, nan telefòn mwen, ki pa janm efase, kounya m deside poste yo pou nou. Sa se ze a, guys. Alepòk tou, guys, m t ap viv nan yon chanm.